Ansyen premye minis Laurent Lamothe, zanmi toupatou, li soti nan bato a. Ansyen premye minis Laurent Lamothe, nan yon piblikasyon l fè sou kont Instagram li, li deklare sa genyen trè trè lontan li koupe relasyon l genyen avèk ekip PHTK, spesyalman ansyen prezidan Michel Joseph Martelly. Zanmi toupatou, bonjou, bonswa, byenvini sou News 509. M gen anpil detay pou m pataje ansanm avèk ou nan videyo sa. Zanmi toupatou, ansyen premye minis Laurent Lamothe, ki li menm jodi a li deklare li pa genyen kenn relasyon avèk ekip PHTK. E sitou, li di li pa genyen kenn relasyon avèk ansyen prezidan de la Repiblik Joseph Michel Martelly. Men m pral fè de konsiderasyon pou ou nan videyo sa, rete gade tout videyo sa. Pa bliye Laurent Lamothe te premye minis soti 2012 rive 2014. E pandan Laurent Lamothe te premye minis la, gen anpil lajan ki fè fon anndan peyi a. Gen anpil lajan jiska prezan, jiska moman m ape pale ansanm avèk ou la, yo pa konnen ki kote lajan sa yo fè. E sitou nèg yo te lanse de pwogram bidon, ti manman, ti papa, ti doudou cheri, kesyon pano solè anndan peyi a. Nou sonje sa yo. Nou sonje kesyon sa yo. Donk, e pandan aprè Laurent Lamothe pa premye minis ankò, genyen omwen 2 peyi ki sanksyone Laurent Lamothe pa rapò peyi sa yo. Yo estime Laurent Lamothe, ansyen premye minis Laurent Lamothe, novanm 2022. Donk genyen peyi Kanada, minis afè etranjè peyi Kanada, yo di sou baz eleman yo genyen, Ansyen premye minis Laurent Lamothe li patisipe nan bay zam anndan peyi a, li patisipe nan bay lajan nan peyi a, li patisipe nan kokoratize peyi a, nan gangsterize peyi a. E yo menm di, minis afè etranjè peyi Kanada menm di, yo genyen de eleman nan men yo, yo genyen de evidans nan men yo, Laurent Lamothe li detounen byen piblik, li detounen lajan peyi a pou regle zafè pa l. Pou regle zafè fanmi l, pou regle zafè mennaj li, pou regle zafè ti zanmi l. Peyi Kanada wi. E sa pa t pran tan. Ansyen premye minis Laurent Lamothe, zanmi toupatou k ap swiv News 509 la, enben li ta pral reyaji e menm avoka l te depoze on plent pou ministè afè etranjè peyi Kanada. Tout sa yo se bobin. Pase isit la nèg yo tèlman vòlè. Yo vòlè youn, men je nèg yo chèch de. Yo vòlè youn, men je nèg yo chèch de. Pa gen kenn nèg la, swa ULCC oubyen Depatman Deta ameriken sanksyone pou patisipasyon yo nan kraze peyi a, nan gangsterize peyi a, nan kokoratize peyi a. Pa gen youn nan nèg sa yo ki janm di yo fè sa vre non. Tout nèg swa kominote entènasyonal la oubyen ULCC mennen de ankèt, yo pwodui de rapò, yo di entèl ansyen senatè, ansyen prezidan te nan vòlè. Yo janm di wi yo te vòlè vre non. Non, yo pa janm di sa. Donk, Depatman Deta ameriken an jen 2023, zanmi toupatou, yo te sanksyone ansyen premye minis Laurent Lamothe kòm moun ki gangsterize peyi a, kòm moun ki kokoratize peyi a, kòm moun ki bay bandi zam avèk lajan nan peyi a. Donk jodi a, Laurent Lamothe pa kab vin dedwane tèt li. Laurent Lamothe jodi a pa kab vin montre donk prensipal responsab la se PHTK oubyen se Michel Joseph Martelly non, paske nou tout nan on nivo a on lòt, nèg yo, yo patisipe nan gangsterize peyi a, yo patisipe nan kokoratize peyi a. Donk jodi a, met granmoun sou nou e pran responsablite nou.